Mesye m bouke, m bouke mesye, m bouke. M vin fè ti videyo sa jis pou m panse ke nou sou rezo sosyo an tou. So, videyo sa ka rive jwenn nou. Petèt l ap itil nou. Sa pa di nou anyen mesye, nou antre nan yon kay, nou touye manman, nou touye papa, nou touye pitit. Kiyès ki te kale nou? Ou imajine w si yo touye manman w, yo touye papa w, yo touye frè w, yo touye sè w. Pou n antre nou detwi yon fanmi nou fini. Rantre nan konsyans nou. Kòmsi pou nou anfondre yon peyi nan eta sa. Ti rès ki ret ladan l yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo pa gen travay. Paske kiyès ki pral kreye travay an Ayiti? Kiyès ki pral mete yon antrepriz an Ayiti nan moman sa? Lè pye a fin gangle, nou fin chèpiye peyi a. Gwo nèg palto sa yo ki gen gang, tout nèg gen gang yo. Paske se sou rezo a n ap, se tout bagay ki fèt, tout moun konnen yo. Sa pa di nou anyen mesye. Menm lè, menm lè, menm lè se moun k ap ban nou, di nou sa pou nou fè, k ap ban nou zam pou nou fè seri de bagay. Men mesye, fò nou poze tèt nou kesyon. Nou toujou ap pale di e nan mas la nou sòti. Se nan geto nou sòti. Moun geto pa fonksyone konsa mesye. Moun geto se moun yo ki gen pi bon respè pou moun. Men mesye, n ap, se menm pwòp parèy, se pa dominiken non n ap mache touye a. Se pa ameriken, se pa lòt nasyon non, se pwòp ayisyen parèy nou n ap tiye wi. Vire tounen yon masak bò isit, vire tounen yon masak lòt bò. Non. Se Abraham di sètase mesye, se ayisyen nou ye. M ap tande yon ti videyo ki te gen yon masak ki fèt Latibonit depi avan, e m kwè aprè masak sa gen nenpòt 4 masak ki vin dèyè l la. Men m t ap tande, m ap gade nèg yo a sapat nan pye yo, zèl sandal nan pye yo. Yè, yè, e konsa blan an mande l, e konsa n ap ba li, yè. Kòmsi blan an ba w zam nan pou touye pwòp frè parèy ou, men ou pa poze tèt ou kesyon anyen. Aprè w fin fè tout sa, ki bò w prale w menm? Nan pral padone w? Ou pa panse se itilize y ap itilize w? Mesye, bay peyi yon chans non. Polis ki nan gang yo, bay peyi yon chans non. Politisyen ki nan gang yo, bay peyi yon chans non. Si nou wè nou ka manje, nou ka bwè an Ayiti, e pa tout moun ki konsa. Gen moun ki nan ekstrèm mizè an Ayiti, wi. Gen moun menm lè dimanch yo pa ka manje diri lakay yo, diri vin liks pou seri de moun. Wi, nou kòmsi, sa pa di nou anyen mesye, pou nou wè eta moun nan peyi sa. Majorite kote ou rive ou jwenn moun nan gen de tou bò kou l wi. Sa pa di nou anyen mesye pou jan peyi a fonksyone an.